Hello, hello everyone. I hope you are doing good. Salut tout moun, m espere n anfòm. Byenvini ankò nan kou anglè nou an, kote n ap kontinye aprann anglè nou ak bon jan metòd, ok? So, today we're gonna see the days of the week, months of the year, and the seasons, ok? Jodi a nou pral wè les jours de la semaine, ok? Jou ki gen nan semèn nan, kòman ou kapab di yo an anglè, w ap tou aprann yo e aprann byen pwononse yo. E les mois de l'année, ok? Ansanm mwa ki gen nan ane a, aprann byen pwononse yo, epi sezon tout sa. Epi nou gen yon pati trè pratik kote ou pral pratike anpil avèk yo, ok? Poze anpil kesyon e reponn. An pasan, ou menm ki nouvo sou chanèl la, abòne si w poko fè sa, sa ap fè nou plezi. Like videyo a kounya menm, sa fè m anpil anpil plezi. Pa bliye lè w fin gade l, pataje, pataje, ok? So, let's get started. An nou kòmanse, ok? Days of the week, week, ok? Les jours de la semaine, jou ki gen nan semèn nan, ok? Ou di days of the week, days of, days of, lè w pale rapid, days of, ok? Gon lyezon ki fèt la, ok? E nou gen dabò Monday, Monday, ki vle di lendi. Monday, pwononse jan w tande n pwononse, ok? Nòmalman, premye silab yo, se yo menm k ap toujou pwononse pi fò nan 7 jou ki gen nan semèn nan, ok? Monday, ok? M pa di Monday, non. Monday. Tuesday, Tuesday, Tuesday. Wednesday. Pa di la Wednesday, ok? Evite sa, anpil moun fè erè sa, ok? Wednesday, Wednesday, Wednesday. Isi m di Tuesday, Tuesday, ok? Son z. La ankò son z. Se tou kòm mwen di wen, z, wenz, wenz, ok, pou tout pati sa. Wednesday, Wednesday. W ap wè tout tèmine pa day, ok? Sa fasilite w sonje yo pi rapid, ok? Wednesday, ok, ki vle di mèkredi. Monday, lendi. Tuesday, madi. Wednesday, mèkredi, ok? Thursday, ok? Pa bliye TH la ka pwononse de fason diferan nan dezyèm leson an nou te wè sa, ok? La m gen son ki pa vibre a. Thursday. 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 S la toujou ban m yon son z. Thursday. Thursday. Ok? Jedi. Friday. Vandredi. Friday. Saturday. Ok? T a la pwononse tankou yon D. Ok? Nan anglè ameriken. Saturday. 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 Saturday, Saturday, ok, Saturday. Pwononse jan w tande. Pwononse premye silab yo jan m pwononse yo pi fò a, ok? Epi, anfen nou gen Sunday. Saturday se samdi, epi Friday, vandredi. Epi anfen nou gen Sunday pou dimanch. Sunday, ok? Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, ok? Vwala, kounye a nou wè mwa yo. Months of the year, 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 ok? Mwa ki gen nan ane a. Months of the year, months of the year. Months, pwononse sa months, ok? TH la la kounye a, e li pa vin ban m ti son th, ok? Li tou pwononse tankou yon T. Months, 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 ok? Ou mèt pwononse l tankou yon T, ok? Months of the year, months of the year, months, months of the year. Lè l pa gen S la la, lè l pa pliryèl, m ap di month, month. Men lè l pliryèl, ou mèt pwononse l tankou yon T sèlman, TH la, months, months of the year, ok? Mwa ki gen nan ane a. Dabò nou gen January, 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 ok? Premye silab la pwononse pi fò toujou. January, February, February, ok? February. R la la li silans, ok? Ou mèt pwononse, la ou fè son biu, biu, biu. February, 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 January, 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 February, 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 March, March, April, April, ok? Ou mèt eseye jan w tande a. April, uh, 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 son chwa ki parèt la. April, uh, prl, L la pa fin pwononse, ok? Se pa yon O li ye vre. Anpil moun tou di April, non. April, uh, uh, ok? Menm si w ta fè l pwòch yon O, pa enkyete w, ok? An atandan, fè l jan w kapab la, ok? Men, tanzantan, eseye pratike, ok? April, ki vle di avril, ok? January, janvye. February, fevriye, March, ok, mas, April, April se avril, May, May, ok, ki vle di me, mwa me, June, June, ok, jen, July, July, la se dezyèm silab la ki pwononse pi fò, ok, July. La m fè yon chwa la, ok? Oubyen m fè son e, e, e ki fèt nan gòj la, son o ki fèt nan gòj la, oubyen m fè yon chwa la. E, e, e. July, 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 e, oubyen e, e. July, July oubyen July, July, ok? Vwala. Dezyèm silab la pwononse pi fò nan sa. Men tout sa yo se premye silab ki toujou pwononse pi fò. Sa gwo sèl, li tou pwononse pi fò, ok? Epi la nou di August, August. Premye silab la toujou pwononse pi fò, ok? August, August. Ok? E la, nan tout sa yo, se dezyèm silab la k ap pwononse pi fò. September, September. M pa di September, non. September, ki vle di septanm, ok? October, October, oktòb. October, October. A, so A ki fèt nan kwen an. A, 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 October, November, November, December, December, ok? D, E, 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 December, ok? January, janvye, February, fevriye, March, ok? Mas, April, April, avril, May, me, June, jen, July, July, jiyè, August, August, out, September, septanm, October, oktòb, November, novanm, December, desanm, ok? December, ok? Vwala, pou lè sezon, on a, ok, seasons, seasons, ki vle di sezon, ok? Spring, spring, ki vle di prentan. Le printemps, ok? Spring. Summer, summer, ki vle di ete. Autumn, autumn, ok? Autumn, dum. T a la pwononse tankou yon D. Autumn, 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 ok? Autumn, dum. N nan pa pwononse. Autumn, autumn, ok? E ki vle di otòn. Winter, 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 ki vle di ivè, ok? Vwala. Epi la, nou mete kèk ti vokabilè pou ou. Vocab, vocab, ki vle di vocabulary. Ou kapab di vocabulary, oubyen m di vocab, ok? Vokabilè, ok? Donk, day, ki vle di jou, pliryèl la, days, ok? Plizyè jou, lè se plizyè jou. Month, month, ki vle di mwa, months, ok? Lè se plizyè mwa, pliryèl la, ok? Months, ok? Pou kont li, month, men lè l o pliryèl, months, months, TH la pwononse tankou yon T, ok? Year, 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 se tou kòm mwen di year, year, year. Di yi, pwononse yo separeman. Year, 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 year. O pliryèl, years, years. S nan fen an pwononse tankou yon Z. Years, years, ok? Vwala. Ki vle di ane. Jou, mwa, ane, ok? La, ann al pratike, ok? Let's practice, let's practice. An nou pratike. Si w vle di yon moun an nou pratike, ou kapab di, let's practice, ok? Pratikon, an nou pratike. What day is today? Ok? Si w ta vle mande yon moun ki jou jodi a ye. What day, what day, what day, what day, what day is today, today. Vwala, ou ka senpleman fè yon son t, t, today, today, t, today, ok? O a, silans. Oubyen ou fè yon chwa ladan. Today, today. Ok, what day is today? Ki jou jodi a ye? Ok? Jou, jodi a. Ok, ki jou jodi a ye? Ok, si jodi a, pa egzanp, se lendi, m kapab di, today is Monday. Ok, ou mete jou a la. Today is Monday. Si se madi, today is Tuesday. Ainsi de suite. Donk, ou menm poze kesyon an, reponn. Menm si ou pa gen moun pou fè l avè l, ou ka fè l pou kont ou, ok? Osito nan gwoup WhatsApp la tou, n ap mete lyen. Ebyen, ou ka poze yon moun ti kesyon parèy, ok? What day is today? Ki jou jodi a ye, ok? Sa vle di ki jou yè te ye. What day was yesterday? What day, what day, ok? T a la prèske silans. Ou pa fè what, non. What, what. T a pa fin pwononse. What. M kenbe l. What. Ok? What day is today? What day was yesterday? Ki jou yè te ye? Yesterday was, ok, si yè se te dimanch, m ka di yesterday was Sunday. Yè se te dimanch, ok? Ki jou demen ap ye? Ok, what day will be tomorrow? What day will be tomorrow? Ok? Donk, tan sa yo reparèt ankò. Ok, verb to be, présent de l'indicatif, e pase senp, ok, la m gen l o futur simple. What day will be tomorrow? Ok? Ki jou demen ap ye? Tomorrow, t, t, tomorrow will be, demen ap, ok, si se mèkredi, Wednesday, will be Wednesday. What day will be the day after tomorrow? Ki jou apre demen ap ye? Jou k ap vini apre demen an. It will be. It la tou repran the day after tomorrow. M kapab di the day after tomorrow will be, oubyen m senpleman di it will be, it will be. Oubyen la m te ka senpleman di it was, it will be, ok? It la t ap tou repran yesterday, ok? Tomorrow, ok? It's, etc. Ok, vwala. What year were you born? Ok, si w ta vle mande yon moun. Non, isi an nou mete month, ok? An nou mete month, ok? Nan ki mwa ou fèt, ok? Se pa year. An nou mete month. What month were you born? Nan ki mwa ou fèt? I was born in, ok? Ou tou di nan ki mwa ou fèt. What month were you born? Nan ki mwa ou fèt? Ok? I was born in, epi m mete mwa, si se janvye, m ap di January. Si se fevriye, February, February. Ok? Si se tankou mwen menm an novanm, m ap di I was born in November, November. Ok? Vwala, mete mwa w fèt la la. Mande yon lòt, si w ap mande yon lòt ki mwa l fèt, tou mete mwa l fèt la, ok? Vwala. E when do you go to school? When do you go to school? Ki lè w al lekòl, ok? Nan sans ki jou moun nan pral di w ki jou l al lekòl la. When do you go to school? Ki lè w al lekòl? I go to school, go to, go to. T a la pwononse tankou yon D. N ap gen pou nou pwononse, pale de diferans son T a. I go to school from to, ok? Si w vle di m al lekòl du lundi au vendredi. I go to school from Monday, la m ka mete Monday, ok, to Friday. Ok, Friday. Ou konnen yo la deja. Jis li yo, reli yo pou konnen yo, epi mete yo an pratik, ok? When do you go to church? Ok, si se nan travay ou ta vle mande moun nan kilè l al travay, ok, ou kapab di when do you go to work? Work, w ap ranplase school a pa work, ok? Ok, moun nan ka tou di w men ki jou l al nan travay, ok? Vwala. When do you go to church? When do you go to church? When do you go to, go to, go to, lè w ap pale rapid, T a pwononse tankou yon D. Go to, go to church, church, ki vle di legliz. Kilè w al legliz? I go to church on, m al legliz tèl jou, ok? La m ka tou met non an o pliryèl. Si pa egzanp se dimanch, m ka di on Sundays. Tous les dimanches, ok? On Sundays, les dimanches, ok? Le oubyen les sa, se pa on l ap tradui an anglè, ok? On Monday, ok? Le lundi, on Tuesday, le mardi, ainsi de suite, ok? Pa di de, non, on, ok? Pou le, le sa tradui pa on, an anglè, ok? Les dimanches, ok? On Sundays, ok, les samedis, on Saturdays, Saturdays, w ap senpleman mete yon S nan fen an, epi l ap ba w son z, Saturdays, ok? Kounye a, when will you go to the party? Ok, so w ap mande moun nan kilè l pral nan fèt la. When will you go to the party? Party, T a pwononse tankou yon D la. Party, party. Kilè w pral nan fèt la? I will go on, ok, ou mete jou a la. Si se jedi, m kapab di on Thursday. Ok, Thursday. Vwala, on Thursday, m prale jedi. Se jedi m pral nan fèt la, ok? Donk, se te videyo n pou jodi a. Te kontan pote l pou ou. Abòne si w poko fè sa. Like videyo a, ede n nan pataj yo pou travay la kontinye vanse, ok? So, see you in the next video. N ap rewè nan pwochèn videyo a. Bye.